Men 5 sin depi w dekouvri yo nan kò w, li fè w konprann touswit ke nivo sik ou twò wo anpil nan san w. Nou konn tout moun fè sik, men pafwa sik la konn vin twò wo nan san w. Jodi an nou pral eksplike w 5 siy depi w remake yo nan kò w, se touswit al wè yon doktè pou l kapab preskri w medikaman pou sik lan. Paske sik lan pa dwe twò wo, li pa dwe twò ba. Men lòske ou kontwole, ou wè w gen 5 siy sa yo, menm si ou potko al lopital pou te wè, pou yo te di w ke w te fè asouk, w ap gentan touswit al wè yon doktè pou di m gen yon seri de sentom m dekouvri nan kò m, m vin tcheke asouk mwen. Kite n pran yon ti poz lejèman, n ap tounen touswit. Lapè e gras de Dye avèk chak frè chak sè zanmi ki abòne avèk chanèl Apot Jean Apoka. Nou konn deviz chanèl lan se pataje levanjil avèk tout moun e pote tout sa ki bon pou ou k ap fè w plezi. E jodi ankò nou santi n kontan pou n rejwenn ou dèyè menm aparèy sa pou n pote yon lòt videyo pou ou. E videyo an menm jan w te tande l nan sijè videyo an se 5 siy nou pral prezante w depi w remake yo konnen nivo sik ou wo anpil nan san w. Gen anpil moun se sentoma yo ye, lè yo fin tande videyo an, y ap di a non m abitye konsa deja, m pa janm gen anyen. Wi, ou kapab konn konsa deja, ou pa janm ba sa valè, men apre w fin jwenn videyo sa, piga w dòmi sou sa. Depi w konn remake 2, 3, 4, 5 siy sa yo nan kò w, se al wè yon doktè touswit pou l kapab ede w kontwole maladi sik lan. E tout moun konn maladi sik, kisa l ye, ki danje l ye e ki gwo pwoblèm oubyen ki gwo endikap li mete lakay moun. Lè w fè maladi a souk, lè w pa kontwole li vin depase nivo l, depan kote li ye a ou ka gade, ou wè yon bon jou l pete nan ponyèt ou, gade w gade, ou vin bout men. Yo koupe ponyèt la, se a souk la ki koz sa. Li pete nan pye w, gade w gade, yo koupe pye a. Nenpòt pati nan kò w li ta pete, Pa gen lechwa ankò se koupe yo oblije koupe l voye jete. Pou yon tèt yon ti bagay ou kont ou wè nan vi w pa vle al tcheke doktè ou wè sa l ka koz pandan w ap viv yon pati nan kò w gentan antere anba tè. Nou pap pèdi tan ann antre touswit nan videyo a abòne like pataje konsa n ap toujou jwenn plis videyo pou n pote pou ou ann antre touswit nan videyo a. Lè yon moun genyen twòp sik nan san li, genyen 5 sin k ap sinyale ou ke w genyen twòp sik nan san ou. Si toutfwa ke ou ta wè jan de sin sa yo prezante, ou sipoze ale lopital yon fason pou kapab kontwole nivo sik ke ou genyen nan san ou. Nan 5 sin sa yo gen 3 nan yo ki se 3 prensipal sin k ap sinyale w ke w genyen twòp sik nan san w. Premye prensipal sin nan se swaf, se ke ou toujou swaf dlo, menm si w fin bwè, aprè yon ti tan ou gentan swaf ankò, ou gentan anvi bwè dlo. An tèm medikal yo rele sa polidipsi an tèm medikal. Dezyèm prensipal sin k ap sinyale w ke ou gen twòp sik nan san ou, se grangou. Menm si ke ou fin manje, apre yon ti tan, ou gentan anvi manje ankò. Twazyèm prensipal sin k ap di ke ou gen twòp sik nan san ou, se fè pipi. W ap wè ke ou fè pipi anpil e ou ka leve plizyè fwa dan lanwit pou al fè pipi, sè ke ou fè pipi anpil. Yo rele sa an tèm medikal, poliiri. 3 prensipal sin sa yo, si w wè ke yo prezante, ou sipoze ale lopital. Lòt sin ankò ki kapab prezante, w ap wè ke w ap pèdi pwa. San rezon, ou wè ke w ap pèdi pwa. Konsa tou, gen moun li fè pran pwa, gen moun li fè pèdi pwa. Senkyèm sin nan se fatig. Ou gen yon fatig inesplikab, menm si ou pa fè anyen, ou pa fè efò, ou pa travay, ou pa fè anyen, se rete ou rete, ou wè ou toujou fatige. Ou gen yon fatig inesplikab. Se ke si w wè jan de sin sa yo prezante, sa se sin ki sinyale w ke ou gen twòp sik nan san ou, ou sipoze ale lopital on fason pou kapab fè egzamen pou kontwole nivo sik ke ou gen nan san ou. Sa li trè enpòtan. Ou kapab pataje videyo a on fason pou plis moun kapab jwenn enfòmasyon an. Epi nan lòt videyo, pou moun ki fè sik yo, pou moun ki dyabetik yo, m ap di nou ki tip de aliman ke w kapab konsome e ki tip de aliman tou ou sipoze evite konsome. Sa a se pou yon lòt videyo.